En 1915, quand les Blancs sont partis, se premye moun wi ki kite pou nou lopital jeneral. Nou pa t janm fè wout nan peyi a, fè anyen. Non, men sa se terib. Sa se terib. Enben, se sa n pa janm fè la. Depi 1915, n ap di aba blan, etsetera. Men nou pa rive fè anyen. Se blan ki kite DGI pou nou, le palais des ministères, etsetera. Apre tranbleman de tè, nou pa janm fè anyen. Kisa nou fè? La, mentnan, nous avons un État en location. Ban m di yon ti pawòl. Si jodi an la, ou retire kantite kòb ki gen nan lokasyon, ministère de la culture, li nan lokasyon. Bureau haïtien du droit d'auteur, li nan lokasyon. Archives nationales nan lokasyon. TNH e Radio Télé Nationale nan lokasyon. Li nan kay Dèlma 65, bò kote kay Languichatte te ye a. Yo genyen prè de 7 direksyon jeneral, omwen 6 nan lokasyon. Ou pran Primati, Primati genyen OMRH nan lokasyon. Donk, il faut sortir de cette, mais il faut avoir seulement une vision. Mentnan, lè moun ki te suiv nou nan Leta pandan 10 an sa, se sa yo te vle fè, paske se des nantis, se yo menm ki gen kay pou yo lwe Leta. Mais écoutez, en 1915, quand les Blancs sont partis,